platfòm nan grandi, epi li fè sa k fèt la jodi a. Si m pa afekte pa anyen mwen menm, paske jan m di nou, m pa atache a kòb, lajan se pa bousòl mwen. Si lajan te bousòl mwen, m t ap youn nan pi gwo kowonpi k gen jodi a. Paske m gen pi gwo platfòm nan ann Ayiti. M pa pale aletranje non, men nan nèg k ap fè platfòm nimerik ann Ayiti se mwen ki gen pi gwo a. E pa yon djòlè m ap fè. Li di donk, m gen zòrèy prezidan, m gen zòrèy premye minis. E nèg CPT bouke voye kote m. Premye minis te di m li bezwen chita avè m, men m pa dakò. Gon seri de bwat leta m ap denonse la a, si m te yon kowonpi, yo t ap fè kòripsyon avè m. Jan yon pakèt nèg fè l, pa egzanp, lan FNE la, ansyèn administrasyon an, m ap gade yon dosye la kote m wè ke Metronome gen 3 milyon goud. Pa ladministrasyon sa a la non. Ansyèn administrasyon an. Bon, kisa Metronome ye pou FNE ap ba l 3 milyon goud? Sa Metronome reprezante lan peyi a? Ki pwa l? M ap gad vant bèf enfo. Non se de dosye m gen nan men m. M pa pral moutre piblik la yo. M p ap moutre piblik la l. Men m konprann achaneman kont mwen an. 3 milyon goud ke ansyèn administrasyon FNE a bay Metronome. Poukisa? Sa Metronome vo? Ki pwa Metronome nan sosyete a? Sa fè gon bann nèg mwen di nou sa, moun yo ap pale epi nou konn son bagay serye epi pa yon mèd. Pa gon mèd. Kon la m pa pral di pou nèg pa gen piblisite nan leta, mwen m gen piblisite nan leta. M te genyen DGI la, bon yo kanpe sa li menm se paske se te mwad jiyè l fini. Li t ap fini an jiyè l fini. M gen PNCS la, se leta l ye. M travay avèk DINEPA. DINEPA se ti bagay gen lè w ap wè l, gen lè w p ap wè l. Kankou sa dènye tan w pa wè l, men sa kapab rive la lòt mwa ou wè l. Ou touche lè w travay. Kon la, m pa ka di nèg piga yo pran piblisite leta. Bon m pran kon la m ta di lòt moun pa pran. Men kon la ki sèvis pou mwen menm la, m ta gen sa la, m ap bay leta, epi pou m jwenn 3 milyon goud anndan yon bwat leta. Se sa k fè mwen menm, gon bann nèg ki p ap janm vle wè m. Paske se tout sa yo ki vin fè bagay yo pa ka pale a. Se tout sa yo ki vin fè bagay yo pa ka pale a wi. E mesye, m gon lo dokiman nan men m la, nan de FNE. M gon lo dokiman nan men m. M wè tout nèg. M wè tout.